Se yon kòmantè mwen toujou jwenn nan paj mwen yo. Madam, poukisa ou pa pase resèt yo an tas pou nou pito? Ebyen, jodi a, mwen vin reponn tout moun sa yo. Pran yon ti tan pou n tande videyo a jiska lafen. Mwen sonje lè ke mwen te Ayiti, mwen te debite an kwizin an tas. Se vrèman senp e vrèman enpòtan. Men lè ke mwen vin vwayaje, mwen vin fè kou yo, tout pwofesè ki te fè kou yo pou mwen, paske m te gen plizyè pwofesè, paske m pa t pran kou yo yon sèl kou, tout pwofesè yo te tyen aske chak moun genyen yon ti balans. Rezon pou gen yon ti balans. La, lè m di nou yon tas farin, sa ka rive mwen pa prezante tas mwen an, mwen tou mete tout engredyan yo nan yon bòl. Kounye a, èske ou konnen tas mwen an li gradye 250 mililit? Èske tas mwen di an se tas ou bwè ji an, ou bwè te a? Èske tas mwen di an se tas mwen bwè kafe a? Toutfwa, ou pa achte tas ki gradye yo, li pral fò e difisil jis pou reyalize yon resèt pou l sòti byen. Men, lè ke ou gen yon ti balans, w ap toujou tande yo di w 10 gram. Sa se pou farin, sik, eksetera. 20 gram. Ou pa ka mezire l sou balans la, toutfwa balans ou a oke, pou fè resèt sa a pou li pa sòti byen. Men lè ke yo di w yon tas farin, 2 tas farin, kounye a fò w pral konnen ki tas li ye. Èske tas la mezire 250 mililit? Èske l mezire 100 mililit? Èske l mezire 30 mililit? On egzanp mwen bay. La, nou wè mwen gen 2 tas diferan. N ap wè youn ki pèz li, n ap wè sa ki pèz li. Oke? Ebyen, se menm jan mwen ta pran pou likid yo. Lè yo di w 100 mililit, w ap toujou tande likid yo se an mililit oubyen an lit. Lè yo di 100 mililit, 20 lit. Kounye a la, ou pral bezwen achte yon tas ki gradye an lit, konsa jis pou kapab mezire e likid yo, sinon resèt w ap fè a li genyen chans pa sòti byen. Oke? De mèm pou kiyè yo. Anpil fwa nou tande moun nan di yon peti kiyè. Sa ka rive moun nan mete li nan yon ti bòl, li pa prezante kiyè a. Kounye a la, ki kiyè li ye? Èske ti kiyè pa m nan menm gwosè avèk pa w la? Èske kiyè a kafe yo di an li menm gwosè avèk kiyè pa w lan? Sa ka rive pa w la pi piti, sa ka rive pa m nan pi gwo, oke? Men lè yo di w 10 gram poud elevasyon avèk ti balans ou, w ap jis peze 10 gram poud elevasyon. Yo di w 40 gram farin, w ap jis annik ale ou peze 40 gram fasil. Y ap di w 100 mililit lèt, w ap jis annik ale ou mezire 100 mililit lèt ou, konsa resèt ou a pa ka pa sòti byen. Oke, mwen konseye e ankouraje chak moun ki renmen kwizin, k ap fè kwizin, yo dwe genyen yon ti balans. Ti balans yo pa vann chè, oke? Ou kapab achte yon ti piti menm jan ansanm avèk pa m nan, e konsa w ap wè w ap fè tout resèt ou ki bon. Mwen ankouraje tout moun ki renmen kwizin tou, yo bezwen gen yon kaye a nòt pou yo kapab ekri resèt yo. Pa bliye Jezi ap retounen, mwen renmen nou, rete konekte pou yon lòt videyo, bizou.